Mesaj la te senp, pè. Anketè ak jij te kòmanse resevwa menas lanmò. Asistan yon jij te mouri nan sikonstans trè sispèk. Youn aprè lòt, jij yo te lage dosye a. Lajistis ann Ayiti te vin paralize nèt. Fòk nou konprann sa, asasina sa a pa t sèlman touye yon moun. Li te koupe tèt Leta ayisyen e li te kite yon gwo twou vid. Imajine yon bato ki san kapitèn nan mitan yon gwo lanmè move. Se egzakteman sa Ayiti te ye, san prezidan, san palman, ak yon premye minis ki li menm anba gwo sispisyon. Leta te jis disparèt, peyi a te lage pou kont li. E nan videyo sa, se pa demokrasi ki te pran plas, se gang yo. Yo te deja fò, men kounye a pa genyen pou kanpe yo ankò. Yo te sezi opòtinite a, yo pran kontwòl wout, pò, katye. Epi, vyolans lan te eksploze. Li plonje popilasyon an nan yon latèrè san non. Bagay la te tèlman tèt anba, menm chèf gang yo te kòmanse fè politik. Jimmy Cherizier, Barbecue, pwofite sitiyasyon an pou l bati yon diskou.